nou yon bagay. Konkou sa a, pa gen mwayen pou Ariana te ka soti an Amerik pou l al chanpyon an Afrik si se yon konkou ki te gen valè ke li. Bon! M pral di nou yon bagay ki trè enpòtan. Ariana se yon timoun ke m renmen anpil. Ok, Ariana se yon timoun ke m renmen anpil. Se yon timoun ki sipòte m nan Fòs Akademi, ki toujou ban m love nan Fòs Akademi. Ou konprann? Sa vle di, m pa kwè m te ka vin pale mal de Ariana. Ok? E pa gen moun ki ka di tou, jan m sot pa pale mal de Ariana. M jis ap fè analiz, m jis bay yon verite. E jodi a nou ka pa konprann li, men yon lè, nou gen pou n chita pou n konprann, pou n di, gad mesye, sa jan m sot pa te di a, se verite wi. Èske m pa gen yon pitit mwen pou m ta voye l nan yon lòt kontinan, san m pa konn kisa l pral fè, san m pa konn kiyès ki pral resevwa l, san m pa konn kisa l pral regle. On jou, nou gen pou n konprann sa. Ok? Paske, e se yon pèp, se avèk emosyon ke nou fonksyone. Ou konprann? Se a emosyon ke, lè emosyon nou pran nou, nou pa gen tan pou n reflechi, nou pa gen tan pou n panse, nou pa gen tan pou n analize. Ban m di nou yon bagay. Konkou sa a, pa gen mwayen pou Ariana te ka soti an Amerik pou l al chanpyon an Afrik si se yon konkou ki te gen valè ke li. Ann tande Jan Msotba, se li k ap pale. Mwen menm, m di l, m di l, e tande sa Jan Msotba di a, m di l kè m kontan e m fyè paske Ariana vini, l al chanpyon. Ann tande Jan Msotba, ann tande, ann tande, ann tande Jan Msotba, se Jan Msotba k ap pale. M pral di nou yon bagay, pa gen mwayen pou Ariana soti an Amerik pou l al chanpyon anfas Cameroun. Ok, si se pou kòb k ap voye. Tande byen, se analiz k ap fèt. Cameroun gen popilasyon ki prè de 30 milyon, 30.4 milyon moun. Ok, Ayiti, nou gen 10, 11, ok, milyon de moun. Ayiti pi pòv ke Cameroun lontan. Tande jan m di w, se li k ap pale. Ayiti pi pòv ke Cameroun lontan. Y a gwo analiz. Se analiz moun ki fè Université d'Ottawa, epi moun ki pa viv pou moun, epi moun, tande jan m di w, tande jan m di w, se li k ap pale. Se analiz moun ki pa viv pou fè moun plezi, se analiz moun k al lekòl, e analiz moun ki fè Université d'Ottawa k ap fè analiz konsa la. Ann tande jan m di w, se mwen k ap pale. Sa k fè nou wè tout Ayiti met tèt ansanm? Se paske nou se yon pèp ki pòv. Nou se yon pèp ki pa gen lwazi, nou se yon pèp ki pa gen plezi, nou se yon pèp ki pa gen anyen. Nenpòt ti bagay fè nou etone. Ou gen pou wè, moun Kamewoun pa menm konn sa k ap fèt la la menm. Tande m. Ou gen pou wè, moun Kamewoun pa menm konn sa k ap fèt la. Se te yon bagay serye l te ye. Ariana soti ann Amerik pou l ale nan yon lòt kontinan ki se Afrik, ki gen 10 mil ou 10 milyon ou 30 bilyon plis fwa de moun ke Ayiti. Sa vle di, matematikman, lojikman, ok, chanpyon sa a, li pa fezab. Paske se pa foutbòl ke li ye. Se moun k ap voye plis kado, se moun k ap voye plis kòb, se moun k ap bay plis lajan, se moun k ap, se sa ki youn, ok, se sa ki youn nan bagay nimewo 1 konkou a. Sa vle di pa gen mwayen pou Ariana soti nan yon peyi ki chaje pòv, ki chaje moun ki grangou ladan l, ki chaje moun ki gen pwoblèm ladan l, e ke pou l t al chanpyon nan yon peyi ki gen 30 milyon moun ladan l. Matematikman, ou di mwen se yon moun k al lekòl, ki gen bon lojik, sa ou p ap konprann li. Men ban m di w yon bagay, nou se yon pèp, nou pa gen anyen. Tande m, tande jan m sot ba byen. Tande jan m sot ba. Nou se yon pèp, nou pa gen pyès lwazi lakay nou. Nou se yon pèp, nou pa patisipe nan anyen. Nou se yon pèp, se sèl sa n fè, se leve, chita, radote, fè zen. Nou pa gen sinema, nou pa al nan jeu de tennis, Ayiti pa al nan jeux olympiques, Ayiti pa al nan anyen. Sa vle di nenpòt ti bagay ke nou jwenn, nou fè l tounen yon bagay nasyonal. Paske nou pa gen anyen. Ok? Sa vle di, ban m di nou yon bagay. M garanti w bagay sa pase, se nou ki fè l fè. Ban m di w, big deal nou wè bagay sa fè a la, se nou ki fè l rive nan big deal konsa, paske nou pa gen anyen. Nenpòt ti bagay piti, nou te fè l pou bagay lin nan. Jis paske yon moun k ap fè yon bagay pou l rantre nan Guinness Record, nou fè bann rara. Lafrans bloke, Ayiti bloke, Kanada bloke, tout Ayisyen nan tout peyi di mond, nou bloke tout peyi sa yo. Ann poze tèt nou kesyon kounye a. Konbyen Guinness rekò Lèzetazini genyen? Ou janm wè Ameriken kanpe nan lari ap fè radòt pou Guinness rekò? Konbyen Guinness rekò Repiblik Dominikèn genyen? Ann swiv a janm sot la. Ann swiv a janm sot la. Konbyen Guinness rekò Repiblik Dominikèn genyen? Nou janm wè Dominiken ap mande anraje, wè, men entèl fèk sot chanpyon nan kous la. Men konbyen Guinness rekò Jamayik genyen? Nou janm wè bagay sa yo ap fè la une non peyi? Nou son peyi ki pòv, nou son peyi ki chaje moun ki sòt, nou son peyi pa gen anyen podyab, nenpòt ti bagay, ti bagay pou moun pase anba pye nan peyi k ap devlope, ou di mwens nan peyi ki nan vwa de devlopman, nou pran nou fon pakèt bri avè l paske nou pa gen anyen. Tande jan m di w la, se analiz k ap fèt. Se analiz k ap fèt. Sa nou n ap fè pou Ayana la, nou te fè l pou Lin. Kisa yon moun k ap eseye pran yon Guinness record ki pa menm pran l menm, ki pa menm genyen l menm, ki kanpe k jis ap fè manje? Bann rara pran Lafrans, bann rara pran Lèzetazini. TikTok 12 milyon moun live, 30 milyon moun live, entèl ap live, entèl ap pale. Ou konn sa k fè sa? Nou pa gen anyen pou n fè, nou p ap travay. M konnen, ban m di nou yon bagay, mwen menm, m pa al nan foul. Se analiz ke m vin fè, m pa al nan foul paske tout moun ap pran bèl, Ariana, Lin, m pou m al chache bèl mwen, e pa sa ki jan m sot ba a. M fè yon lòt wout, epi nenpòt moun k al lekòl, l ap tande m, l ap di sa misye ap di a l fini. Tande jan m sot ba se li k ap pale. Tande jan m sot ba se li k ap pale. M pa al nan foul, paske m pa al chache bèl, se mwen ki bèl la, se mwen jan m sot ba. M se sèl nèg sou entènèt la. Lè tout moun fè yon wout, m fè yon lòt wout, menm lè y ap joure aprè yo vin ban m rezon, paske analiz mwen yo se pa bagay piti yo ye. Paske lè Janmsotba ap fè yon analiz, fò w al lekòl, si w sòt menm jan a Bòsmenn, ou sòt menm jan a Theriel Thelus, ou sòt menm jan a Kada, ou sòt menm jan ansanm avèk Pè Jojo, ou sòt menm jan ansanm, l ap pran tan men w gen pou w konprann kanmenm pou w ban m rezon. Sa ka pran w 5 an. Paske w sòt, sèvo w pa fonksyone menm jan ak sèvo moun k al lekòl. Men w ap ban m rezon kanmenm. Ban m di nou yon bagay. Ann fè analiz. Ann fè analiz. Lin pa t menm pran yon Guinness rekò menm. Nou kraze Ayiti. Nou kraze entènèt la. Nou fè l fè la une sou entènèt la. Nou fè l fè kont kòb li. Nou fè patnè k t ansanm avè l la fè kont kòb li. Aprè bagay la pa al nil pa. Èske Lin te gen Guinness rekò? Non. Èske Lin te menm rantre nan Guinness rekò? Non. Èske tout nasyon, tout pèp, èske nou pa di Lin se prensès peyi a? Èske nou pa di Lin se li, chèf Lin se li k pi bon bagay? Èske nou pa di l tout bagay? Ebyen m pral di nou yon gwo bagay. Théorie de Banard ki itilize pa moun ki rich menm jan ansanm avè m. Tande teyori a byen epi al google li. Se yon teyori ki itilize pa moun rich menm jan ansanm avè m. Yo toujou di w, tout moun ki bezwen fè kòb, tout moun ki bezwen richès, ou gon sèl fason ou ka fè richès, se pou moun, se sou moun ki pòv, ki sòt an menm tan. Anben se konsa nèg afriken sa yo, 2 ti jèn sa yo sot fè yon pakèt kòb sou nou la. Nou sòt, nou pòv. Tande jan m sot pase li k ap pale. Ban m di nou yon bagay. Ban m di nou yon bagay. Nèg sa yo, jan l ye, jan l ye, fò yo ta mennen Ariana nan final. Le ou la el apostòf manyè. Tande jan m sot pase li k ap pale. Nèg sa yo, le ou la el apostòf manyè ou fason. Fòk yo ta sipoze mennen Ariana nan final. San Ariana pa gen konkou. Paske konkou a pa gen moun ki konnen l. Tande jan m sot pase li k ap pale. E al gade pou wè, nan konkou sa a se yon pakèt moun sal ki ladan l. Al gade pou wè, nan konkou sa a se yon pakèt pòv ki ladan l. Sa vle di, pa bliye m sot ba w yon teyori. Ou gon sèl fason w ka rich, si w bezwen rich rapid, se pou moun, se sou moun ki sòt ak moun ki pòv. E se pou rezon sa a, Boulos vin ann Ayiti, li pa t gon dola nan mouda l. Dimitri Vorbe pa t gon dola nan mouda l. Apèd pa t gon dola nan mouda l. Tib pa t gon dola nan mouda l. Fè nou wè, menm Kiben yo la, yo sot rantre ann Ayiti la, tout Kiben yo ta pral rich sou do nou, bann moun sòt, bann moun pòv. Tande jan m sot pase li k ap pale. Lè m fè yon analiz, li ka pran tan pou moun sòt konprann, men w ap konprann kanmenm. Paske sèvo moun sòt pa, moun ki pa al lekòl, sèvo pa kouri menm jan a moun k al lekòl. Tande jan m sot pase li k ap pale. Ban m di nou yon bagay. Tout nèg sa yo, pòv yo ye.